Wendy vs Fantom, èske n sonje fas a fas sa? Èske n sonje fas a fas sa k te fèt sou stage nan Kanada? Bon, pli presizeman nan Monreyal. Nan tout istwa rap kreyòl, se youn nan pi bèl, youn nan pi gwo fas a fas ant 2 atis ki fèt nan yon pwogram rap kreyòl. Yo te di nou pap rive, men nou fè yo wè. Chak fwa yo swete pou nou tonbe, nou fè yo wè. M pa pral di kiyès te genyen fas a fas la, men selon mwen menm, piblik ki te nan pwogram nan te chwazi Fantom. Fantom. Paske yo te rive fè Wendyy di ke Fantom peye fanatik yo pou fè bwi pou Fantom epi pou rele boo dèyè Wendyy, you know. Kòman rive nou? Fantom peye nou, Fantom peye nou, montrè nou. Fantom peye nou. But, kesyon pèfòmans, m pa konnen. Selon ou menm, di m nan kòmantè a kiyès ki te genyen. Love k ap bay. Selon mwen menm, ni Wendyy ni Fantom nan pwogram nan te bay 2 bèl pèfòmans. Fas a fas la te bèl paske 2 atis yo, yo menm, yo te pote bagay, yo te pote kichòy. Love k ap bay. Èske ou menm ou panse ke n ap janm jwenn yon fas a fas ant 2 rapè ayisyen k ap bèl e k ap gen kichòy konsa ankò? Ciao, à la prochaine. M pa kwè se mwen k pou ta di w ke atis la rele Kid Nelly Osy. Fon demolisyon, evolisyon, fo rap hip hop ki pa gen.